pou zansèt mwen yo. Jodi a, se ak anpil lapenn m pran dispozisyon sa a pou m ekri nou. Men sensèman, gen anpil nan nou m pa vrèman konnen ki fòm respè pou m met devan non nou, pou nou resevwa m byen san m pa peye okenn po kase. M konnen m ka di Papa Desalin, paske m abitye tande l, men e pou rès nan nou yo? Èske m dwe di Ton Kristòf, Ton Tousen, oubyen Ton devan tout rès zansèt mwen yo? Bon, kanmenm, n a eskize m. N a eskize m si m ofanse nou. Si m fè sa, se pa paske m vle, men se paske m inyoran. Paske moun ki ta sipoze la pou ban m edikasyon sou nou yo, nan plas ti liv listwa yo, se katechis yo te ban m wi. M vin konn pou m adrese m ak tout lòt zansèt tout lòt pèp. Men lè se pou nou, m stil inyoran. Ankò yon lòt fwa, n a padone m. Padone m si m ofanse nou. Si m ta fè sa, se pa paske m vle, men se paske m inyoran. Jodi a, se ak yon kè lou m ap kontinye ekri lèt sa. Se ak yon kè ki chaje ak kesyon. Se ak yon kè ki ranpli ak yon doulè ki pa fasil pou dekri. Papa m, tonton m yo, si zye nou ta ka wè Ayiti jounen jodi a, m ap mande, èske nou t ap rekonèt li? Papa m, tonton m yo, lè m sonje jan nou te goumen, lè m sonje sakrifis nou te fè pou n te ka leve tèt pèp sa kòm premye pèp nwa ki kraze chenn lesklavaj, lè m sonje libète nou te ban nou an, epi men jodi a, anpil nan pitit peyi sa ap viv se tankou yo te toujou anba chenn. Pa anba chenn ki fèt ak fè, men ak chenn lanmizè, koripsyon ak move gouvènans. Papa m, tonton m yo, peyi nou an degrade chak jou wi. Lari yo chaje ak fatra. Kote moun ap viv menm, se dlo sal k ap koule. Se tankou kote Leta bliye. Moun ap soufri. Jenn yo pèdi lespwa e anpil ap kite tè a pou al chèche lavi lòt bò dlo. Se toutan m ap mande tèt mwen sa. Èske se pou sa nou te batay la? Èske se pou peyi sa a nou te bay lavi nou an? Lidè yo souvan bliye responsablite yo. Yo bliye ke pouvwa se pa domine, men se pou sèvi. Pèp la ap peye pri a chak jou ak grangou, chak jou ak ensekirite epi dezespwa. Gen yon silans ki lou nan kè anpil moun, tankou yon rèl ki pa ka soti. Men malgre tout sa, gen yon ti flanm ki poko janm etenn nan kè anpil Ayisyen. Yo toujou gen lanmou pou peyi a, wi yo toujou gen lanmou pou peyi a. Gen anpil ki vle chanje bagay yo tankou mwen, ki vle Ayiti leve ankò. Nou pa bliye sa nou ye, nou pa bliye sa nou soti ladann. Se pou sa m ekri nou, pou m mande nou fòs pou ti rès ki kwè toujou a. Pou m mande nou gidans, pa kite memwa nou mouri nan listwa sèlman. Fè lespri batay nou an viv ankò nan nou pou nou ka reprann diyite nou. Pou nou ka netwaye tè a, pou nou ka bati yon peyi ki vrèman reflete sakrifis nou te fè a. A zansèt nou yo, tande vwa nou. Nou bezwen nou plis pase toutan. Ayiti ap kriye, men li poko mouri. Ak respè, ak doulè, yon pitit Ayiti ki poko sispann kwè. Samba Ti Koukou.